chache otè pou yo kapab replike ansanm avèk lapolis. Donk anpil moun ki nan zòn sila, m ap mande nou pou nou pran anpil prekosyon paske kit bandi kit lapolis, nou ta tonbe anba bal youn nan gwoup sa yo, ebyen pa gen pèsòn k ap pote nou sekou. Nou pa gen ankenn kote n ap pote plent. Ok, fòk nou pran anpil prekosyon. Gade nan kisa peyi Dayiti tonbe. Jodi a se 27 desanm 2024 e nostalji anvayi m. Franchman nostalji anvayi m, mwen depase. M son nèg si moral mwen pa wo, se kòmsi m ta kapab di m t ap kouri m al foure tèt mwen nan lanmè. Paske sa m ap viv la la a, se bagay m pa t janm konn viv. Ok? E gon pwovèb ki di toutotan ou pi wo, ou pran pi gwo so. Yo konn poukisa yo di sa wi. Yo konn poukisa yo di sa. M pa bezwen eksplike moun pwoblèm mwen, men ekoute bagay yo anpil. Alò fò m di nou ke mwen menm sa ki sakaje m plis, se lè m ap gade pou m wè yon seri de moun ki nan sitiyasyon difisil, ki pa ka reponn ak bezwen yo. O mwa de desanm, gen anpil moun ki bezwen 500 goud, yo pa ka jwenn li. E se mwa de pataj, mwa de solidarite, e si w gen 25, bay youn 5 goud ladann, w ap ret a 20. Menm lè li pa ka fè anyen pou ou wi, paske mwen menm se sou baz sa m pati, lè m gen 100 goud nan pòch mwen, m pataje l. E se sa k fè w wè, pou mwa sa a, nan 100 goud pa m m genyen nan men m nan, m gen lenpresyon ke m ka rete kèlke santim ladann paske bagay yo anpil. Beaucoup de demandes e anpil moun pou ede. E mwen menm, se kòmsi se yon misyon Bondye ban mwen, m pa vle bese lè bra fas ak misyon sila. Men se pou la premyè fwa n ap viv yon desanm konsa. Yon desanm kote ke bandi pa vle kite moun respire. Bandi te kapab chwazi bay yon trèv, si tout fwa se lapolis ki al atake, bon, lè sa yo te kapab reponn, men ekoute, an nou di ke nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan sèlman, kout bal maye ant nèg Vitelòm yo nan Vivi Mitchell ansanm avèk lapolis, bal maye nan kapital la menm, nan kè Pòtoprens, bon la se tèt chaje, bal maye nan nivo Sart, kote ke bandi moute sou do kay ap tire ansanm avèk lapolis, e dans le département de l'Artibonite se tèt chaje ankò. Kounye a konsènan le département de l'Artibonite, genyen chèf polis lan ki se Normil Rameau, li mande lòt otorite yo ki nan depatman an, sa vle di moun ki sou kontwòl li, ebyen pou deplwaye tout fòs yo pou kapab al batay ansanm avèk bandi Savyen yo. Paske lapolis te di ke, ebyen, Savyen fòk li fini avè l ebyen pandan ane 2025 la ap vini obyen pandan fen ane a. Sa vle di Savyen nan fiksasyon lapolis. Men jan bagay yo pati la a, fòk lapolis mete brenn, fòk lapolis, m ta kapab di redouble de detèminasyon e de pwofesyonalism pou kapab fè batay sila. Nou te tande Luckson, men ekoute, deklarasyon bandi se deklarasyon m ta kapab di ki pase kòm du vent dans la paille. Se sa w di tèt ou. Men pa rapò ak materyèl nèg yo gen nan men yo tou, fòk ou poze tèt ou kesyon pou di èske nèg yo p ap rive reziste deplwaman sa a? Ebyen lapolis ki li menm deplwaye o nivo du département de l'Artibonite, nan Ti Rivyè, e se yon mannyè pou kapab m ta kapab di mete yon bout ak egzaksyon nèg yo ap kòmèt. Men kounye a gon bagay m ap poze kesyon, silvouplè m pa ta swete nou fè move kòmantè, èske nou p ap viv ak yon travay tchake? M pa konnen si yon nèg ki konn travay latè konprann sa m ap di a. Pa egzanp, si w gon tè w ap sekle, w ap kase de twa boul mayi, epi ou sote de twa pye w al nan yon lòt. Se prèske se konsa. Men ekoute, lapolis la li menm li debòde. Paske lapolis di tèt li, se departeman an, sila a, ki kapab petèt pli fasil paske se sèlman nèg kokorat 100 ras yo ansanm avèk nèg palmis ki kapab reponn. E dènyèman la a, te gon aso sou palmis ki te mete Jonas an danje. Dou ou ta kapab di tèt ou, se sèlman nèg Savyen yo ansanm avèk kokorat 100 ras ki ta kapab veritab pwoblèm nan paske Jonas li menm li te nan kouri, yo antre lakay Jonas, yo fè règ dega yo. E ou wè nan manch batay sila a, m ta kapab di, anjen lou la, li antre lakay dinozò, li kraze. Kounye a la, nèg yo di y ap fini avèk depatman Latibonit, men gen anpil moun ki fè kòmantè pou di, bon, nou te nan anba Dèlma, poukisa n pa t rapousib Babekyou, paske nou tèlman bay Babekyou a vag, men kounye a Babekyou se sou Babekyou li kanpe, se Babekyou l ap fè pou l bay pèp, se videyo l ap fè, ebyen, pou di ke l ap fè Babekyou. Donk, lapolis rive un peu debòde. Ok, men konsènan le departeman de l'Artibonite, ebyen chèf polis la bay garanti, ebyen batay la li menm l ap rapousib o nivo di departeman de l'Artibonite e ke direksyon departemantal de l'Artibonite nan lapolis, DDA, ap mobilize tout fòs li pou kapab kontinye batay ansanm avèk bandi yo nan depatman sila. Gen yon lèt la ki parèt sou rezo a la, lèt kote ke minis sante a li menm ki te ekri minis jistis lan pou te kapab mande l pou pase DG lapolis la lòd, paske nou konnen lapolis se oksilyè de la jistis, pou kapab fasilite yo relouvri lopital jeneral. Men anyen pa t fèt. Minis lan, èske li te pran nan yon konplo ou pa? Kounye a gon bagay pou minis la konprann. Minis, ou te ekri minis parèy ou, jistis ak sekirite piblik, paske se li menm ki kwafe lapolis, pou mande l pou mobilize lapolis pou ou pou kapab al relouvri lopital jeneral. Imedyatman ou potko gen yon repons asire, m panse ke ou pa t kapab al antre nan lojik sila a. Paske si mwen menm se minis sante, m ekri ak minis jistis kòlèg mwen pou m mande l, m bezwen sekirite pou kapab al fè oubyen antreprann tèl demach, ebyen toutotan mwen pa genyen yon repons pozitiv, e repons pozitiv minis jistis lan se te mete anpil polisye sou plas e repouse bandi yo, paske si yon nèg ou pral louvri lopital jeneral, premye bagay pou di tèt ou, ekoute nou pral voye polis batay a nèg yo dabò. Batay pral fèt. Ou sipoze repouse bandi yo pou yo ale nan kavèn yo. Epi, ou menm, pandan yo nan kavèn yo, ou kanpe nan bouch tou a pou di, m ap anpeche nou soti. Lè sa a, ou te kapab al fè yon aktivite konsa. E menm lè ou te al fè l, pou konbyen de tan? Paske èske lapolis li t ap kapab mobilize sou plas pou te kapab bay sekirite 24 è si 24? 7 jou sur 7. Donk jounen jodi a la a, nou gen lenpresyon ke gen anpil moun ki pote kritik a landwa de minis sante a pou di ekoute minis ou te un peu two prese. Kounye a la a, kesyon k ap poze minis la di l pa nan zafè bandi. Men eske minis ou te bay yon moun negosye pou ou paske non Rosemila peti frè ap site trè fò gen yon tranch lajan ki ta. Je dis ça au conditionnel. Al jwenn bandi. Yo pa t jwenn lòt tranch. Gen anpil kesyon k ap poze. Men ekoute, jounen jodi a la, mwen menm, si m te minis sante piblik ak popilasyon, m pa kwè se konsa m t ap fè l non minis. Oke? Paske m t ap di tèt mwen, anba lavil la chaje ak bandi, ebyen zòn sa a li poko pare pou pèmèt reouvèti youn nan pi gwo sant ospitalye peyi Dayiti. Nou klè wi la. Genyen yon, èske n ta kapab rele sa yon ensidan? Gen yon vòl pito ki fèt nan lopital inivèsitè de Mirbalè. Nan lopital sila, gen anpil enfòmasyon k ap vin jwenn nou ki di ke gen prèske yon disfonksyonman de lopital sila. Anpil estrikti ki nan lopital sa kazi disfonksyonèl. Bon, nou pa pral antre dan lè detay men youn nan lopital ki gen nan peyi a, pi gwo lopital, nou panse se ta evidan pou ke li ta kapab jwenn yon soutyen di gouvèneman pou fè bagay yo mache. Paske depi aprè lanmò Paul Farmer, ki li menm se prezidan fondasyon Zanmi Lasante, bagay yo ap mal mache nan lopital sa. Ou gen lenpresyon chak doktè se direktè jeneral lopital la. Chak moun ki anndan an se yon direktè, chak moun ki nan yon biwo se yon direktè. Sa vle di, ou menm ki gen moun ou ki malad k al pran swen, k al chache laswenyay, l ap nan gwo difikilte. Nan sal durjans, lè w rive, paske mwen m sonje gon lè gon chòk ki rive m, m al nan OFATMA. Imedyatman m rive, pa gen 2 segond yo nik pran m, yo voye m nan sal durjans. Doktè manyen m rapid vit. Men jounen jodi a la, nou gen lenpresyon lè yon moun blese, l gon pwoblèm, l al nan sal durjans, se lè sa yo plis pa okipe li. Kounye a ban m di nou yon bagay, moun k ap viv Mirebalais. M sonje lè lopital sa te fèk fèt, nou te toujou ap di nou p ap kite moun deyò vin travay ladan l. Donk se moun Mibalè yo fè manifestasyon, yo di se yo menm ki pou travay. Jounen jodi a la a, menm lè ta gen moun deyò, moun Mibalè k ap travay nan lopital la, men fòk nou di nou menm tou ki nan komin Mirebalais nou gen yon trezò. Oke? Nou gen yon trezò pou nou e pwoteje. Paske si nou malad, nou pa ka al Pòtoprens. Lontan, lè n te gon pwoblèm, se Pòtoprens nou te oblije ale. Ou imajine w si w pa t gen lopital sa ou menm k ap viv nan Mirbalè e ki gon pwoblèm ki nesesite yon entèvansyon an ijans, se Pòtoprens ou ta prale. E imajine wout la. Donk jounen jodi a la a, lopital la m ta kapab di li parèt vilnerab pa rapò ak fonksyonman li. Sekirite yo tou, gen ti plent ki pote pou yo. Paske sekirite yo se prèske konpòteman besap yo genyen, anpil nan yo, yo konprann yo se polisye, yo konprann yo se chèf. Ekoute, on est là pou pwoteje, on est là pou sèvi. Se prèske djòb lapolis nou genyen. Paske lè nou la, lè li fè minwi, on malad antre, nou pran l, nou ba l swen. Sekirite yo ki devan lopital la, se nou menm k ap louvri, nou gen yon gwo djòb nan men nou, men pa konprann nou se polisye, nou kapab fè yon seri de bagay, epi gen anpil dezòd k ap fèt. Fòk dezòd sa yo, yo kanpe. Kounye a la a, nan dezòd k ap fèt yo, gen yon dam ki li menm pèdi pitit li. Li akouche, li gen 7 jou. L al lopital la ak timoun nan, gen yon lòt dam ki parèt ki di l ap pran swen pou li. E li kenbe timoun nan, li di dam nan al fè 4. Lè dam nan vini, li pa jwenn timoun nan. Èske nou konprann sa k pase a? Men, manman pitit la tou, se yon pwoblèm wi. Kounye a, se nan dezòd sa yo ki gen nan lopital la, paske yon nèg gen dwa sot deyò, li met yon blouz sou li, li di l se doktè. Sa pa ka pase nan yon lopital. Pou yon moun sòti kèlkepa, yon enkoni, li just mete yon blouz sou li epi yo konsidere l kòm doktè. Kounye a, se nan sa wi dam nan ka pran la. Ann tande temwanyaj la non. Pale kòman w wè timoun nan non. Pale kòman w wè timoun nan non. Mwen kontre n ak chyen nan. Li kontre m, li adrese m byen pwòp. Li di m konsa, li gen yon pwogram pou yon timoun ki poko gen yon mwa. Kounye a li di m. Li di m konsa, timoun nan fò l poko gen yon mwa. Li mande m konbyen mwa m genyen. Mwen di l konsa, m gen 7 jou. Li di m oke. Li ban m nimewo l. Li di m li rele Rose. Nimewo l ban mwen an se 33 63 57 52. Wi. Lè m fini, lè m fin fè sa m ap fè a, mwen ekri dam nan, li pran m, li vin avè m nan CDI a. Li pran m, li mete m chita, li ale kote anba galeri lopital la. Li ale, yon ti moman li tounen vin jwenn mwen. Li di m li tèlman angaje, men li pa wè kòman l ap ka ede m. E paske m pa gen pyès moun ansanm avè m, ebyen ba l kenbe pitit la pou mwen. Wi. Ba l kenbe pitit la pou mwen, pou l kapab ay. Paske yo pap kite m siyen ansanm avèk pitit la nan men m. Dam nan kenbe pitit la pou mwen, li di m ale m ap wè yon mesye k ap site non moun. Lè m ale anba galeri a, m jwenn yon pakèt dam, medam chita. Mwen wè yon mesye sekirite k ap site non moun, men se moun randevou yo ye. Wi. Lè m ale, m retounen m vin jwenn dam nan. M di dam nan konsa, pou m di dam nan m pa wè moun. Kounya la lè m vini m pa jwenn dam nan, m pa wè pitit mwen, m pa wè dam nan. Bagay yo rèd wi pou dam nan la. Imajine w ou fè pitit ou, ou pouse l. Kounya dam sa li menm, genlè l pa t ka fè pitit. Kounya l oblije vòlè timoun nan. Oubyen m pa konnen èske kòm yo di nan blòk sa konn gen anpil sakrifis, èske se sakrifis la l fè a pitit fi a. Donk n ap mande otorite polisyè e jidisyè ki yo menm nan komin Mirbalè pou yo kapab mobilize tout resous yo genyen, mennen ankèt pou wè si yo ta kapab pèmèt dam sa li menm li rejwenn pitit li. Pandan nou nan depatman di Sant, Nan komin Mirbalè n ap fè yon avanse pou nou antre nan komin Sodo. Genyen yon ti sitiyasyon k ap devlope nan blòk sila a. Alò nou pral chache genyen plis detay paske yo ta fè nou konnen ke genyen afwontman nan zòn Turpin. Dènyèman la a te gen gwo afwontman nan zòn Turpin, nan zòn Gwo Pyè kote ke lapolis te deja li menm lanse dwòn li pou kapab gen kontwòl bandi yo. Anpil bandi te bwè dlo bouch yo. Ebyen jounen jodi a la gen afwontman o nivo de blòk sila a e enfòmasyon ta fè kwè deja genyen blese. Donk nou menm. Nou pral balanse dwòn nou pou nou kapab genyen plis detay sou afwontman sa o nivo de zòn Turpin dan la komin de Sodo e pa bliye aprè atak ki te fèt sou Sodo, aprè atak ki te fèt Mirbalè, fòk nou di ke komin sa yo patikilyèman la komin de Mirbalè yo nan sant obsesyon bandi. Menm lè nou wè bandi pa pale de yo, men ekoute yo nan sant obsesyon bandi. Sa k fè oubyen sa ki anpeche ke gen pote boure ki fèt, pa egzanp lè w pran pozisyon jewografik yon seri de zòn. Men ekoute nan divès komin sa yo, tanzantan konn gen ti lòbèy, tanzantan gen nèg ame ki ap antre. E Gen anpil antèn atè a tou donk nou menm fòk nou fè yon maksimòm de prekosyon. Jan nou diw li, nou pral chache genyen detay pa rapò ak enfòmasyon sa ki vin jwenn nou konsènan la zòn de Turpin e tou pre Grospierre se o nivo de la komin de Sodo. Genyen yon pòs la de VP Flash Info. Sitwayen sa a, Luckson pale avè l souvan, ki di men yon plan ak kantite materyèl epi efektif k ap ede Lapolis Nasyonal Dayiti, pnh, sipoze dechouke gang Savyen yo. Tande byen wi! Daprè pòs sa a, dig larivyè pou ale andedan bidon oubyen bidonn se zòn refij bandi Savyen yo depi gen operasyon pnh la bezwen pran kontwòl do dig rivyè sila. Donk pnh la tande enfòmasyon an, gen 2 gwo bare anndan bidon ki rele bare Alix, se yon lòt kachèt bandi Savyen yo genyen ankò. Operasyon Savyen an pap pran yon jounen si lapolis gen mwayen pou l kadriye Savyen jan m pral di nou an. Nan kad operasyon Savyen an pnh ap bezwen omwen 7 blende k ap repati konsa, yon blende kafou Lanbè, yon blende kafou Aglesi, yon blende kafou Savyen, yon blende k ap penetre andedan Savyen, yon blende Ponzayis, yon blende kafou Ditrèy, yon blende kafou Bidon. Bare Alix yo gwo anpil. Chak bare yo ta sipoze gen 10 polisye pye sòl kondisyon sine qua non pou kapab fini avèk mesye sa yo. Depi pnh la itilize plan sa a, gang nan pa kraze, konnen l pap kraze ankò. Donk sa se yon post de VP Flash Info ki pwofite bay lapolis kèk konsiy pa rapò ak batay ki ap fèt o nivo di departeman de l'Artibonite. Toujou konsènan gang Savyen yo, genyen yon foto la ki pran rezo a pou li. Foto sa a, daprè enfòmasyon yo, se ta Fao Mackenson tout moun konnen, Ti Rivyè, sou non Zoupen, alyas Kòmandan Ti Bab. Li ta fè pati gang Gran Grif, aktif nan Palmis ak Savyen. Li ta sove kite baz li a. Ebyen, anpil moun mande pou yo ta kapab bare anwo, bare anba, nan zòn nò a la pou ke misye li menm pa rantre nan blòk Repiblik Dominikèn. Donk, Wanament, yo mande pnh, Bsap ki nan Wanament ak Daabong pou pran pozisyon pou kapab mare Ti Bab, paske Ti Bab li menm li sove kite baz la pou ta kapab al pran refij an Repiblik Dominikèn. Didier Alix Fils-Aimé, le premye minis ayisyen, e daprè yon pòs la de Passion Info Plus, ebyen premye minis Alix Didier Fils-Aimé di li pwofondeman boulvèse pa rapò ak dram ki fèt le 24 desanm nan lopital jeneral, gouvèneman an di li angaje pou pran an chaj frè medikal blese yo. Jounalis yo, frè fineray polisye ak 2 jounalis ki mouri yo, epi tou pou kapab pote yon soutyen materyèl ak psikolojik ak fanmi viktim yo. Nan yon kominike Primati pibliye, chèf gouvèneman an endike ke fòs lòd yo avèk apui enstitisyon jidisyè yo resevwa enstriksyon fòmèl pou kapab rapousib kriminèl sa yo pa rapò ak zak sa yo kòmèt. Ekoute mesye PM, m bat bravo a yon ti dwèt. M sèlman swete ke gon bagay ou ka fè paske gen anpil lajan nan peyi a, gen anpil lajan nan leta a. Fanmi 2 jounalis sa yo e ou ka bay yon kòb. Ok. Yo pa achte vi men kanmenm yo gen pitit, yo gen madanm. Ou ka di ou responsab yon 10 a 15 an ane lekòl oubyen inivèsite pou pitit yo. On 10 an bay manje, sa pap deranje. Eske n konprann? E kesyon swen medikal pa gen pwoblèm e pou lapolis se byen kanmenm. Men depi lontan n ap plenyen pou kesyon sila, lè on polisye mouri, se kòmsi de rien n'était. Ebyen enstitisyon an, pa rapò ak lajan li gen nan men l, li kapab sipòte fanmi polisye sa, madanm ni ak pitit li, pandan yon bòn kenzèn dane. Sinon yon bòn dizèn dane. Eske nou konprann? Donk, antouka, nou swete ke pawòl sa a, paske gouvènman pa rete nan peyi isit. Ok PM? Donk, si w ap fè yon bagay, tou bay yon kòb pou dizan. Ou konprann? E talè w tande la a, konsètasyon al fèt, yo retire minis, epi moun sa yo menm pa gen swivi nan Leta. E pou tache d'être tout à fait complet, nou pral tande la a Arnold Junior Pierre. Konsènan dram ki te pase nan lopital jeneral. Et voilà, c'est la fin de cette émission. Merci à vous toutes et à vous tous. N'oubliez pas, avant de partir, de vous abonner et d'activer la clochette de notification pour recevoir nos prochaines.